nan ayewopò a k ap di konbyen tan ou ka rete sou teritwa peyi Lèzetazini. Kidonk, si yon moun te ale nan peyi Lèzetazini avèk viza, ou depase tan w lan jiskaske viza sa fini ou rete nan peyi a, ebyen medam, mesye, nan yon moman kote administrasyon Trump lan menase depòte tout etranje, se sa ke yo fè konnen medam, mesye, tout etranje ki te rantre Ozetazini sou yon viza pou plis tan ke yo te dwe rete nan peyi a, depi w se yon etranje ki te rantre nan peyi Lèzetazini sou viza, ou fè plis tan ke sa ke yo te mete, CBP One te di pou te fè nan peyi a, ou rete, viza sa swa l fini ou rete nan peyi a, ebyen administrasyon Trump lan vize pou l chèche moun sa yo, epi depòte yo nan peyi yo, selon sa anbasad amerikèn an Ayiti fè konnen e jounalis Luckson Sainvil rapòte nou, medam mesye, ki ekstrèmeman enpòtan. E daprè sa CNN soti nan yon nòt la, medam mesye, ki ekstrèmeman enpòtan, depi lè administrasyon Trump lan pran pouvwa a, de 20 janvye jiska jodi 24 jiyè a la, jedi 24 jiyè a la, ebyen ice depòte anviwon 150 mil migran, epi gen 13 lòt mil ki depòte tèt yo pou kont yo, daprè sa CNN fè konnen medam mesye nan yon nòt yo pibliye sou kont ofisyèl yo. Mentenan ki ekstrèmeman enpòtan, moun k ap viv nan peyi Lèzetazini ki son ki gen tps depi 2010 ki pa janm vwayaje ansanm avèk li. Moun Biden, moun CBP One ki sou tps yo, imigran ki ilegal nan peyi a depi byen lontan, ki pa janm kapab gen yon stati legal nan peyi a. Pran san nou pou n tande e pataje videyo sa a, ki se yon trè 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 bòn nouvèl. Avoka a pral ban nou anpil detay. Ann tande ansanm avèk mwen, medam, mesye, Mèt Frandley Julien. Ann tande. Salut à tous, Mèt Frandley Julien. Alò, m ap fè yon videyo espesyal jodi a. Anpil moun, apre yo fin ban nou tps la, ap kesyone tèt nou, n ap di èske e kote solisyon pèmanant lan? Alò, sa gen yon pwojè de lwa ke yon gwoup repibliken e demokrat ap travay sou li nan palman ameriken an. Donk, e m estime ke s on pwojè de lwa ki t ap yon bon amelyorasyon, li t ap reprezante yon bon amelyorasyon pou moun ki gen pwoblèm estati pèmanan Ozetazini yo. E etandone ke li genyen e yon bon kou repibliken e demokrat k ap travay ansanm sou li, nou panse ke sa ka rive ke Kongrè a deside yo di, ou konn sa k rive, an nou avanse sou sa a, m twouve l gon yon chans de reyisit, m estime l a 30 pousan kòm chans de reyisit mwen menm, e donk m di m ap pale nou de sa pou moun k ap panse a solisyon pèmanant yo. Anvan m antre nan detay pou m di nou kisa l fè, genyen de moun nan lari a k ap fè videyo ki di ke si gen moun ke ice pran, pou yo rele biwo pa m lan, e biwo avoka m lan, pou ke yo pote plent kontre moun ki devan ice, nou pa ofri jan de sèvis sa. Nou fè defans, nou defann imigran, men nou pa ofri sèvis kote ke moun ka rele nou pou di ke m bezwen pote plent kontre de moun ki devan ice, nou pa fè sa a, nou se defans ke nou fè. Ok, donk si nou tande sa, nou mèt konnen se yon bagay tèt cho k ap regle, pa gen okenn verite nan yon enfòmasyon konsa. E an nou ale nan Dignity Act la, se konsa yo rele l, The Dignity Act of 2025. Se pwojè de lwa sa ke yon gwoup repibliken e demokrat nan Kongrè ap travay sou li. Kisa l t ap fè si l pase? E premye bagay li t ap fè, li t ap ofri yon estati e ki ale sur le long terme a 2 kategori de moun. Premye kategori moun lan se Dreamers yo. Kisa Dreamer t ap ye anba Dignity Act la? Se yon timoun ki te antre isit anvan l gen 18 an, e dezyèmman, timoun nan te isit anvan premye janvye 2021, epi li pa gen okenn kazye jidisyè serye. Sa ka rive ke yo te pran w petèt avèk yon driving without a license, w ap kondwi san lisans, men se pa anyen ki serye, ou pa t fè gwo krim. Donk, si w te rantre anvan premye janvye 2021, ou poko te gen 18 an lè w rantre, e ou pa gen gwo bagay dosye kriminèl, ou t ap konsidere kòm yon dreamer nan Dignity Act la. Alò, kisa l t ap fè pou timoun sa yo? Li t ap ba yo yon rezidans pwovizwa de 10 an, e apre 10 an an, li t ap ba yo yon rezidans pèmanan. Mentnan, lòt moun ki pa Dreamer, ki te antre isit a yon laj ki bokou plis avanse, kisa li t ap fè pou yo? Premye sa Dignity Program nan t ap fè, li t ap ba yo yon estati legal de 7 an. Sa vle di ke pandan 7 an, olye ke w gen yon TPS chak 1 an edmi, ou t ap gen yon estati legal de 7 an. Epi, pou ke ou patisipe ladan l, fò w te rantre Ozetazini avan 31 desanm 2020. Moun ki rantre avan 31 desanm 2020, yo t ap kapab patisipe ladan l, yo t ap gen yon estati de 7 an. Answit, yo t ap peye taks e restitisyon, yo t ap fè yo peye 7000 dola sou 7 an, sa vle di 1000 dola anviwon pa an, pandan 7 an. E sa ki bèl la, se ke se sa k fè bagay sa gen chans pou l pase tou, lajan sa a, yo t ap pran li, li t ap konstitye yon fon de 70 milya de dola, tout kòb sa yo ke moun yo peye a, pou ke yo te fè training pou sitwayen ameriken. Sa vle di sitwayen ameriken yo t ap santi ke gon espès de fairness nan sistèm nan, paske kòb sa a se yo li vin jwenn pou ke yo ba yo training pou yo prepare pou job. Answit, yo di tou ke yo t ap fè criminal background check pou ou, e moun k ap patisipe ladan nan, ou t ap al nan check-in nan ICE tou lè 2 zan, epi pandan tout tan an tou, ou pa t ap gen aksè a benefis federal du genre food stamp, Medicaid, jan de bagay sa yo, fò w rete lwen yo pou ke ou ta patisipe nan pwogram 7 an sa a. Men li pa t ap ofri yon estati pèmanan, men pandan 7 an, anpil moun t ap gentan chèche yon jan pou yo òganize yo. Answit, lòt bagay ke Dignity Act la t ap fè, li t ap fè yon refòm de sistèm azil peyi Etazini. Premye sa l t ap fè, yo t ap kreye 3 gwo campus, yo rele yo campus imanitè, sou fwontyè avèk Meksik la. Se la anpil moun ki t ap parèt sou fwontyè a, se la yo t ap kenbe yo, yo t ap wè yo pou yo tande yo. Li t ap pran 15 jou pou yo screener yo. Answit, nan 60 jou, ofisye azil ki t ap tande w la, li t ap deside èske l ap ba w azil ou pa. Yon fwa yo ba w azil la, ou kite campus la, ou rantre Etazini. Mentnan, li t ap vini avèk konsekans tou, yon moun ki pase fwontyè a ilegalman andeyò de campus sa yo, fè sa plizyè fwa, yo t ap ba w sa yo rele expedited removal, ekspilsyon somè. Answit, lòt bagay ke yo t ap fè, nou sonje te gen bagay sa yo nan ane 91 yo, yo t ap mete de processing center nan Amerik Latin nan. Sa vle di yon peyi kon Ayiti pa ta etone w ke yo mete yon kote, yon biwo kote Ayisyen ka ale, epi yo fè yon entèvyou, epi si yo estime ke ou ka pran azil, yo fè demach pou ke ou rantre Etazini, e pou w ka antre vin e fè valwa dwa w a azil.